J'ai ouvert ma fenêtre pour laisser entrer le soleil. Pendant que tu dormais à poings fermés, j'ai fait du café noir pour voir si je ne rêvais pas. Je ne voulais pas y croire, y croire encore une fois. L'amour est un soleil qui m'a souvent chauffé le cœur. Mais quand il brûle trop fort, il me fait peur. Tu arrives, tu me donnes envie de vivre. Et moi qui hier encore voulais me jeter dans le vide, je m'éveille à la douceur d'un autre corps. Et l'amour est un soleil qui brille à nouveau sur mes jours. On va se faire un monde où on se prendra par la main. Toi, tu me donneras la force d'aller plus loin. L'amour est un soleil. Wi, antre non. Souvent brûlé les ailes, mais dis-moi qu'avec toi, ce ne sera pas pareil. Tu arrives, tu E kanpe la, m pral pran chèz. Et moi qui hier encore voulais me jeter dans le vide, je m'éveille à la douceur d'un autre corps. Et l'amour est un soleil qui brille à nouveau sur mes jours. Tu arrives, tu me donnes envie de vivre. Et moi qui hier encore voulais me jeter dans le vide, je m'éveille à la douceur d'un autre corps. Et l'amour est un soleil qui brille à nouveau sur mes jours. Oh! Ay la menm. Ou wè sa k gen la menm? Ou deja wè sa yon koup. Nou pa gen plas nou la menm. Men genlè nou pap ka la. Ebyen, sa n ap fè, n ap tounen? N ap oblije nou gentan rive la. Non, antre non, Zo, antre, antre. Mesye, m ta pral jwenn moun deyò a menm. Gen la, gen la. Gen menm. M ka bo madanm li, mesye. Alèz kò w, monchè. Pa tèlman. Ah, pa bo, pa bo. Mesye pa vle nèg la tèlman. Ou gentan wè nèg la pa sou sa. Jalou madanm ou. Bon nèg ki pa jalou. Nèg jalou. Pi rèd. E sa k pase menm nan baz la la mwen m pa bezwen moun mwen menm. Pa gen fanm nan baz la monchè. On sèl ti fanm ki genyen se pou misye li. Oh. E misye vin la pou kò l menm, li di misye pa menm di m sa menm. Bon, m pa t gentan planifye pou m pale a madanm mwen pou m jis vin deside. Ah monchè, ou ta di m ou gen madanm ou tou, m pa ta met pye m la monchè. Ah monchè. Bon, m pa, bon, wè m pa vin. Bagay nou p ap kache non mesye. Tankou kisa l ye la menm? Se madanm misye pa fin twò bon non frè. Oh! Bon ou kite misye la epi ou di sa devanl men bon madanm nèg la pa bon. Jis si nèg la e nan baz la m ye avèk nèg la si gon bagay ki pase mal fò nèg la ka dim sa men jis m pa wè sa yon anyen li ye non frè. Se nan baz la avè nou frè, madanm misye pa fin twò bon non. Sa madanm li gen konsa menm? On chòche li ye frèm. Oh oh! Men mesye, Ah nap tiye nèg la mesye, menm si mesye madanm mwen pat bon, nou te ka rele m a 2 nou pale sa men pandan m zanmi m la mesye. Madanm ou pa la. Madanm ou pa la, yo byen fèt yo di w li la. Madanm ou pa la. Bon si madanm ou pa bon, fò yo di w li pa bon monchè. Pandan n nan blòk la la m di w sa men madanm ou pa bon menm menm. Li pa bon ditou non. Sonson sak pase menm, ki madanm ou ye? Madanm menm. Ki madanm nan wap pale m la? Janm wè la ou menm ou gen madanm tou? Ah map gade kote w ye monchè. Yo, ou wè lan moman menn. Pa gen okenn fanm ki bon non menn. Pa gen nèg ki pral pran fanm lan moman la pou fè bagay serye non menn. E pa manti non baz. Nan moman la pa gen fanm ki bon non. Ou wè lan moman baz, pa gen fanm ki bon non menn. E fin manje ale. Nan moman sèl manman m ki fidèl. Tankou ti fanm anba menn, kore blòdè a menn. M pral pran sa pou m fè yon bagay serye. Ou gen potko manje manzè? Pa manje. Yo, fanm sa menn, e blòdè k pa mande k pa jwenn ou menn. Epi frè ap marye wi frè. Alèz wi menn. Sa k fè konsa menm, sa k fè l pa bon? Li mache kouche avèk mizi nèg ki nan katye a. Oh! Fanm sa si tèlman pa bon, li pran papa l, li pran frè l, Mezanmi. li pran tonton l, li pran kouzen. Oh oh! Bon, ata. Medam di m kouman nou ye. Nou menm kouman nou ye? Bouzen. E vre, manti, rete. Ata sè l li ta pran. Eh, li pa nan baz la tou, li pa nan baz la avè l. Zorat nèt wi. Zorat wi. Mesye. Zanmi, enben prèske plim rat la nèt. Men mesye, nou pa ta blaze m konsa. Ou nan baz la. Enben si nou nan baz la, nou pa, nou, bagay sa yo twòp pou nèg yo monchè. Si nèg yo fè tout vi yo ap kenbe sa menm, nou pap janm konn ki fanm M apresye m lache fanm lan. Epi mwen menm jan mwen fidèl a mennaj mwen. Wi, ou konnen. Mwen men sa m ap chache. Mennaj ou pa konnen, ou fidèl. Si mennaj, èske mennaj ou tout kote avè w? Wi. Eh, lòt la li menm, sa k pou di l pap di mennaj li fidèl. Eh. W ap toujou jwenn sa nan lavi. Tout ap bay blòdè manti. W ap toujou jwenn sa, moun ap toujou di l fidèl men tandiske e pa vre. E pa vre, m konn sa. Lè m te kwaze a manzè, manzè di m. La plupart de yo wi, se pa tout non. Wi, w ap jwenn sa. Manzè di m poutan. Bon, e ou menm cheri, ou fidèl avèk nèg ou a? Wi. Wi, w ap jwenn sa. Wi. W ap di nou wi. E ou t ap toujou di, ou t ap janm di non. Oh, sa vle di e pa vre? Oh, mwen menm, y ap toujou di sa, y ap toujou di sa. Oh, mwen menm si m ta menm jan avèk ti pitit sa, franchman m t ap tiye tèt mwen. Bon, ok, pou mouri pran papa l, li pran tonton l, pran, oh, li pran tout fanmi an nèt. Bon, papa l te gentan mouri? Pou m pran papa m, pou m pran frè m, pou m pran kouzen, plis lòt toujou. Granpapa l te gentan mouri, sa k fè l pa pran? Bon, m di w si l te gen sè l t ap pran sè a. Tande, sa di genlè fè tout ansanm. Men manzè genlè jwe tout wòl. Tout wòl nèt. Sa pase, fò m ta jwenn li. Padon, koulè. Ah, non, e pa fòt mwen. Madanm ou pa bon vre. Madanm ou pa bon. Fò wè l pa bon. Manzè nan pwogram m te kwaze manzè. Enben kite l nan pwogram. Al met, al nan pwogram mete l la. M ap annik lage l epi m ale. W ale monchè. Ah monchè. Ah se fanm sa bon, w pap ka fè wout la avè l. Pou m ta fè wout la. E pa moun pou fè bagay serye fanm sa yo ye. Enben ok, tankou kisa n ka fè? Nou pa konn eseye pale avè l pou n ede l chanje? Bon, nou konn pale avè l wi, men li pa ko eseye tande nou, men n ap fè yon jan nou. Pawòl yo antre nan zòrèy, yo soti nan lòt. Wi, n ap fè yon jan nou envite l yon ba kanmenm, nou pale avè l. Enben mwen, m pa gen pwoblèm non. M pa gen, ok, ban m ban nou yon plan. Aprè sa tou, ti bwa, ti bwa kwochi depi piti, depi l gran, depi piti a pou ranje l, depi e lè l vin gran w ap ranje l, li p ap janm bon, li p ap janm dwat. Non, nou pa di sa, e nan zòn nan li ye avè nou, e zanmi nou li ye. Nou ka eseye ede l. Si l t ap chanje, l t ap chanje de. Gade kòman yo fè, e kon a yo ye wi. Depi yo fin fè tout bagay yo gen pou yo fè deyò a, yo nèk chan legliz yo mache. Epi sa w tande a, w tande pastè a pot pwofesi, frè entèl e fanm a Bondye te sere pou ou. Epi frè entèl marye. Ah, frè entèl inosan. Yo di manzè menm papa l li pran menm. Oh, a ou pa t konn sa, menn. Bon, e manzè k touye papa l. Rete, hey, bon. Wi, menn, li t ap fè jalouzi pou papa l, li di papa l swa l kite ak manman l oubyen l fè sa l vle. Papa menm panse jwèt, yon semèn pa pase, li fout papa l nan pwazon. Kisa? Manzè ki tout konsa menm. Wi, frè m. Epi jan w al piti a, ou panse e pitimi? Kisa? Jan mwen jèn la menn, li bouzen konsa, e lè l pi gran menn? Manzè ap rèn, li pran bòpè l, menm kouzen l li pran. Mwen, m gentan pran ti pa m nan deja, frè. Zafè lòt blòdè k pral pran pa yo. Anben, jan m wè la menn, koko manzè genlè fèt an fè, e baz. Blòdè ap fonn fè a. Anben, ann vire non menn. N fè gwo manje. Pwoblèm gide n rapid ke rimòt, devan n se de bra, lajan se minòt. Mechanste mechan, kòman w fè konsa, kòman w fè konn sa, fòk lan fè konn sa, gen sa k rale bous fè. Ey, men baby, kiyès ki bifo la? Ah, yon ti zanmi. Men sa m ap pale a. Ki zanmi sa? Non, a mennaj ou, wi, a telefòn ou. Sèl pa m ki pa bon, e pa vre? Sèl pa m ki pa bon. Ah, kounya mwen m kòmanse gen fòs pou m pa batay la, monchè. Ou wè, baby, baby, ou wè. Ann fin a sa, ann pale de ti dam nan. Ann fè diskisyon la. Nou konn ki nèg nou genyen byen. Tankou la nou menm, nou menm mesye, pa fè ipokrit non, nou pa manje manzè. Manzè nan baz la avè nou. Non, mwen m pa manje manzè. Nou pa manje? M sensè a madanm mwen. Oh, alèz, alèz. Enben wi, nou pa konn eseye, fò nou fè yon ti eseye pale avè l ankò. Mwen si nou vle m prè pou m fè yon plan avè nou, pou m ede l chanje. Ey, ebyen n ap fè sa wi, jis n ap Si e pou manzè, mwen m pral lage l nan pwogram lan, jis nenpòt nèg ki vle pran. Ok, poko lage l, kite m fè sa m ap fè anvan. Tande. N ap envite l nan ba epi n ap rele l, nou pale avè l, bagay sa yo. Ok, kijan n ap fè, kijan n ap fè? Ok, ok, ban m ban nou. N ap envite l nan ba, epi tou. Youn nan nou pral avè l, n ap kite l chita sou tab la, epi mwen menm, li poko konnen. M ap parèt, epi m ap pale avè l, m ap pale avè l, pou m wè si l fasil tout bon. M gentan konn manzè ap dakò. L ap dakò? Wi, l ap dakò. Men m ap byen kontan l dakò. M pa gen pwoblèm, m ap chita epi tou apre sa, m ap pran l. Ou wè mwen menm m gen tòk pou m annik mennen l nan chanm byen rapid. Apre sa, depi m fin mennen l nan chanm, lè m fin kraze, m ap vin sou menm tab nou te ye a. Epi tou, nou tout ap parèt. Nou chak ap parèt a mennaj nou, menm mennaj li tou ap parèt epi tou, pou nou wè kisa l ap di. Bon, si w wè moun nan gen dwa pran frè li, li pran papa l. Sa yon dènye moun monchè. Li pran tonton l. E pa avè w l pa ka Sa yon san fen sa ye. Li gen dwa pran fanm nan. Enben antouka fò n fè sa n di a. W ap tande, gen fanm ki piten frè m. Li mèt depi l pa renmen nèg la, li pa pral kouche avè l. Fanm sa m rayi pa konn. Fanm sa pa gen limit. Wi. Fòk ou wè jan de fanm sa yo e tòk dwòl epi ou fini. Alèz. Wi, pawòl. Pa gen lòt bagay. Mwen sa m met nan tèt mwen, depi m parèt mwen li rale yon bous, depi m rale yon bous l ap tonbe. Fanm nan gentan kwè nan kòb mwen, depi lè fanm nan avè m. M pral achte bòbòt li, nou mèt, m pral achte bòbòt li wi. M ap achte bòbòt li nan ba la epi tou m mennen l nan chanm nan. Li t ap enpòtan wi. Bagay serye. Li t ap enpòtan. Lè fini tou ou son nèg ki byen kanpe depi w achte bòbòt manzè byen rapid w ap kraze. Wi apre sa epi nou tout ap chita. Apre sa map vini avèl sou menm tab la. Alèz. Mwen menm kap blame l pou nou, mwen menm. Alèz. Mwen menm kap blame l. Bon nou lage dosye a nan men. Ok, nou mèt kite sa sou do pou m wè si l va chanje. Bòbòt li do fèt an fè. Enben, mesye, menm si mennaj mwen pa bon, nou pa dwe ap pale sa yo devan figi m la, mesye. Oh, bon konnen l pa bon menm. Ah, mesye. Enben, wap tou kite avèl sou menm tab la tou. Ah, mesye. Ou pral tounen avèl? Kouman pou m pa tounen? Bon, mwen renmen mennaj mwen pou m pa avèl. Oh, tande. Bon, gentan nou tande nou di moun nan pa bon. Mwen pa kwè fò m kenbe l mesye. Fò m kenbe l. Sou nan baz nou, nou di bon bagay, nou pa kwè de nou. Enben kenbe l tande frè. Enben ok. Lè l file nan men w wa konnen. Enben ok. Kenbe l. Sèl sa m konnen an, li glise anpil fò gen sab lè w ap kenbe l pou peze l ap gen sab pou ka kenbe l. Pa di misye anyen. Mwen m pa kenbe l, m gen plan pou m pran. Enben ok. M byen kontan pou ou. Ou gen plan pou pran? Wi. Ki plan li la? Nan bannann? M pa bezwen di w. M gen plan pou m pran mennaj mwen. Si Ok. Nou pa bezwen fè sa nou pral fè a. W ap ede l chanje? M pa. W ap fè sa w ka fè nan tèt ou. Mwen m ap fè sa m ka fè nan tèt mwen. Wè jan de fanm sa yo frè m, ou konn kisa k ka chanje yo? Sèl yon legliz. Talè w pral tande la, lè yo fin regle tout afè yo, yo pral annik rantre nan yon legliz, yo chita. Yo bay Jezi ti rès la. Wi, yo pot ti rès la bay Jezi. Jezi li menm ou konnen, li pa yon blòdè. Epi tou sa w tande a, pastè pral pot pwofesi, frè entèl, e sesi, e madanm, e madanm ou, epi tou maryaj. Epi frè entèl menm e egare. Maryaj 2 jou. Fò m kenbe mennaj mwen nan men jis m pa kwè nan sa n ap di a mesye. Ou ka kenbe l nan pye, ou ka kenbe l nan tèt, ou ka kenbe l nan men, jan w vle. Enben ok. Men sèl sa, yo gentan di w li pa bon, si w vle ret la yo konnen. Men antouka nou p ap ka fè, kilè n ap fè sa menm? Bon. N ap fè jou a kanmenm pou nou rive sou li. Pa gen n ap fè jou, jan de moun sa yo nou pa mize sou yo. Non, nou p ap pran l. Talè konsa nou pral, n ap di sa. Enben nou mèt al chanje rad sou mwen epi tou. Wi, nou lage. Youn nan nou pou mennen li, n ap kite l sou tab la epi tou n ap vire epi mwen m pral fè rès. Pa gen pwoblèm. On bò bèl. Enben mwen m pa prese non mwen. M ap tou lage yo frè. Enben, kite mennen 2 moun, 4 moun yo la. Sèlman, gen kat kabann? Pa gen cho, non. Non, de kabann. M di kat. Ebyen, n ale, mon frè. Ebyen. N ale, wi. N a wè, n a wè kote m di a. Ok. B, O, M, M, E, bon, rete. Epi, m ap vini, wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap chita. Oh, sa w gen la? Apa w pran tan? Kot sa w pè a? Ou kòmanse fè l, fin fè l! Bon, ou ka fè l. Ann avanse non, manman. Ann avanse, sa w pè la? Oh, oh. Ban m rale chèz pou ou. Chita. Cheri, m pa konprann sa w sot fè la. M sot konn on moun. Kòman w sot konn on moun? Ou pa t ka vin la pou w te pale avèk moun nan? Moun nan te di m l ap di m yon bagay. M te jis al kote l. Men ou pa t ka ret la, li pa t ka vin kote w la? Non, anndan l te rele m. Anndan l te rele w? M pa konprann menm. Kisa w pa konprann? M ta renmen konprann. M pa konprann sa w sot fè m mande w. Kisa w pa konprann la? Sa w sot fè anndan an, e sa m pa konprann nan. A monchè, a, twòp pawòl anpil. Oh oh. Ou gentan konn sa l sot fè anndan. Enben mwen egare m ye. Ah, e vre? E sa w sot fè anndan? Ah, pou m ta sot anndan avè l pou m pa ta krabinen l? A monchè menn. Bon ou te gentan Ou pa bon vre non. Kòman, ou te konnen l bon? A lè m te di l pa bon, ou te panse l te bon? Nèg yo di m sa, m pa t janm panse sa, m te kwè nan madanm mwen. Enben, ou te kwè ladan? Ebyen ou mèt retire konfyans sa depi kounya. Pase sa pa bon menm. Men ou menm, kijan w santi w tou ou menm? Hein? Premye fwa ou rankontre yon nèg sou yon tab, nèg la gentan pran w, li mennen w nan chanm, li fè tout bagay ansanm avè w. Ou pa menm wont menm. Epi gad figi manzè, ou wè manzè sanble yon moun menm? Hein? Manzè pa bon monchè. Epi gade figi l non menm. Anlè bò yo te panse l te bon menm. Ou pa bon moun non. Mwen li poko janm di m sa l sot fè anndan. Ou gentan konn sa l te sot fè anndan ou pa bezwen mande l ankò. Mwen m gentan di w. A ou pa konprann mwen toujou? An e pa e konsa w t ap di ou renmen m w ap pa e ka w t ap ka renmen pa vre? A ou pa bezwen konn ki bò lanmou te gen bon lanmou la vre ou menm. Maten an frè m li vini li vini li fouye tout pòch mwen li pran tout kòb ki te ladan l frè m. Bon ebyen kote yo e mwen kote yo bay la kounya la. E sa w t ap fè e pa vre? No. Ban m pale a manzè pou ou. Men ou menm, kijan w santi w, hein? Pou w ap mache fè yon pakèt bagay sal konsa yon zòn? Ou menm ki nan zòn nan, gen yon pakèt, gade yon pakèt jèn fi la. Poukisa w pa fè menm jan ansanm avè yo? Yo chak gen yon mennaj, yo ret avè l sèl. Men ou menm fò w gen plizyè, ou gen plizyè bagay. Bondye ba w plizyè ti moso tè. Poukisa tout bagay sa yo w ap di m? Poukisa tout bagay sa yo? Bon yo di nan zòn nan ou pran papa w, ou pran bòpè w, ou pran kouzen w, menm frè si w te gen ou t ap pran frè a. E w ap mande poukisa tout bagay sa yo toujou? E kiyès ki di w bagay sa yo? Kiyès ki di m bagay sa yo? Sa mesye dam sa yo ye pou ou? Zanmi. An zanmi w yo ye? Epi w ap mande m, ou wè ansanm avè w ye la? Yo gentan esplike m tout bagay de ou wi. Tout sa w ap regle nan zòn nan. Mache pa kouche avèk nèg, aswè a w a youn, demen maten w a youn, a midi w a youn. Kouman w santi w, hein? Manzè pa wont non menn nan mitan tout zanmi yo li fè sa la wi. Kote w konn pase w tande vòlè konn wont? E fanmi vòlè k konn wont wi. Vòlè janm wont menn. Men m te gentan di w manzè yon manman chòche li. M te di w pa sa pa moun pou ret avè l. Manzè ap mache kouche a tout moun nèt. M te di ou fyè nan madanm ou, m gentan di w nan sa. Ou mache kouche a tout moun nèt mezanmi. Konbyen moun ou ye menm? Konbyen moun ou ye madanm? Manzè pa wont non frèm, menm si wè lap desann tèt li la, e pa li pa gen anyen non. Manzè pa konn wont non, ou pa gentan wè figi sanwont lan menn, ou rizèz ou wè chita l, yap pale avèl e kòmsi e ri l anvi ri menn. M te gentan di nou sa mwen menm, m te gentan di nou sa, gen yon ta de fanm e legliz ki pral chanje yo. Si w wè konpòtman manzè nan kay. Bon m pa konnen non, mande mari w. Non men bagay sa pa ka fèt menm. Menm pou blag sa pa ka fèt. Wi. Ban m di w, ban m di w, li pa t ap janm di sa, li pa t ap janm di w kouche avè l tou non. Boubou, ou renmen avè l tou? M pa kwè non. Paske l pran nou tout nan zòn. M pa kwè sa, m pa kwè sa, m pa kwè. M pa kwè sa. Wi. Mwen chita, ou mèt kwè nan menaj. Nou pa janm konnen mesye, mesye, ah sa e bagay ki ret an blòdè. Nou pap janm di medam yo sa non. Bon, a Non, fò l di m sa, si l kouche avè m, m pap kouche avè l ankò paske li gen maladi. Ah, alèz. Oh, yon moun konsa, kòman l ta fè pa gen maladi? Mwen menm m sot reziye m anndan la. M fè l a plizyè, nenpòt 7 wi m mete. M reziye m fè l. Kòm yon plan. M reziye m. M pa t ap fè yon bagay konsa non mwen menm. Jan de moun sa yo e pa moun pou wont non menn. Kòman pou l wont non menn? Bon m di w sa pa konn wont menn. Ou wè sa, ou wè sa, l genlè prèske pa gen nen nan figi l. An daprè ou panse l te bon? Wè figi manzè menn. Manzè prèske kite etap rat la kounya l prèske tounen yon sourit. Tèlman l pa bon menn. Menn, ou wè jan l ap pale avè m maten an menn pou l bon sou mwen wi menn. Monchè. Cheri m pa fè sa pou nou, ou pa kwè nan m wi. Ki bò m kwè nan ou sa? Depi lè w sot anndan mwen m te gentan pa kwè nan ou wi. Mezanmi. Kisa m tal fè? An jwe la. Bèl ap plede tou wap di kisa w ta pa fè. Bèl ap plede. Pa fè sa, pa fè sa. Ah pa fè sa monchè. Gad figi manzè menn. E pou e non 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 pou kras pran figi manzè. Ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Bay vag. Ou mèt chita. Solisyon an, se kite vye bouzen an men. Nou wè moun nan gentan yon bouzen li ye. Li pa bon menm! Li pa bon menm! Ou wè gen de manyòk anmè, menm sik ou ta met ladan l, li p ap ka dous ankò. Oh oh, ki bò? Menm si ou ta fè jan ou met sik ladan pou te ka manje l, ou pa Manzè pa benyen met pye depi devan bagay lakay la non frè m. M ap voye bay, m ap voye bay li yo nan lari a la vin pran yo menm. Devan lakay ou tou modi ou lavi wi. Jan de giyon sa, ou bon mwen menm m pral priye Bondye la. M gentan modi deja menm, bon m te gentan al kouche a manzè menm. M gentan modi deja. Ebyen mwen menm tou m sot modi la. M pat dwe fè bagay sa vre non menn. Jan de moun konsa menm. Mal oh. Ki mal la, figi manzè menm. Mi bagay la, misye sot pran l li ret nan figi w li di w sot pran l. Oh kouman m pa di l la. Bon m tap fè videyo wi, m pat gentan kolonn. M tap fè videyo wi. M te di w l pa bon. Wi. Mwen m poze m a pil madanm mwen frè m. Tout nèg te gentan di l. Tout nèg te gentan di l yo pa bon. Wi. Si w okipe pawòl nan bouch manzè menn. Ou te dènyè sa w gen wap ba li yo wi menn. Li gentan pran kòb li gen mo. Ey li gen mo. Li sot manke bon sou mwen la toutalè a. Men m pa kite l bon sou mwen, m konnen m pi hat pase l. Ah Evel. Poukisa tout bagay sa yo? Kòman poukisa? Ou pa wè poukisa tout bagay sa yo? Tout sa rezon m yo ye. M pa konn ou non. Kote m konn wè w? Apa w gentan konn non m? Ah m bliye m te di l non m vre. Apa l konn non m li gentan kenbe non m oh. E piten pou kite wi. E madanm pa site non m tande ou wè depi la m pa konn non mwen menm. Se yon bagay yo yon sèvis yo te mande m, m vin rann sèvis la epi m fin avè w. Sa m sot fè a, m gentan fin fè l epi tou ou pa site non m tande. E sa w fè m? Kisa m fè w la? Pi mal la nen frèt l ap mande kisa yo fè l ankò. Wi epi li konn wont menm. Nen frèt. E fyèl li pou te pete sou kabann anndan menm. Non m pa t ap fè sa mwen menm m ta pral okipe l frè m. Apre sa pou m al antere l, m pa kapab. M pa Jan de moun sa yo kounya pou m gen kòb m pral depanse nan yo, sa yo menm. Bon manman sa fin fè l, manman l regrèt li fin fè li menm. Wi. Mwen m ta gon timoun konsa m vin fò mwen, M vann li monchè. Konsa w ye m vann ou M vann ou, wi. Jan de moun sa yo. Manzè pa gen dwa bon non frè m. Ebyen mesye nou pap ka ret la avè l. N ap ret la n ap pase tan avè l. Antouka mwen menm, nou, daprè nou, nou panse nou pral ret la sou tab la ansanm avè l? Moun sa yo mennen moun pou n kite pou kò yo wi menn. Se jan de moun sa yo menn e pa moun pou moun ret bò kote yo. Sa w ap ret fè menm? Ou kwè akoz de li yo envante yon piwili k rele ti piten, si tèlman pye l lejè wi. Mwen sou manzè e bagay sa sòti menn. Antouka, si w vle w a chanje. Yo fè sa la tout zanmi w yo fè l e pou yo ede w chanje. M pa konn sa w ap fè ou menm, si w vle w a ret avè l toujou. M pa t janm kwè si manzè te konsa. Tout lè mesye nèg yo ap pale m lòt bò a menn. M pa t janm kwè si manzè te konsa non menn. Enben, ou kounye a w wè sa l ye a. Enben, Nèg gentan di w yon chòche l ye. Wi. Antouka, nou menm. Mwen m ap dèyè a di w sa. Depi jodi a frè m ou mèt li bliye wout lakay mwen, ni bliye nimewo telefòn mwen tou. Oh, w gen kè pou kite m? Oh, kòman pou ou gen kè pou fè m sa jodi a? Pou m pa gen kè pou m kite w menn. Eh, gade manzè ap manyen m. Eh, m ap ba l kou wi menn. Si w vle ba l kou mwen menm, m pa konn manzè. M pa konn manzè. Gade, wè l ap gade m nan je, m ap krache nan figi li yo. Antouka frè m, pran kouraj wi kolòn. Ok frè m. Ye baz. Ay, jan de fanm sa yo. Wè men, ban m pase kote w la pou m wè si w ta manyen m la pou m ka. Ey! Wè!